Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Feda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to sister. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Pa, pa, pa. Joyeux anniversaire. Pa, pa, pa. Joyeux anniversaire. Pa, pa, pa. Joyeux anniversaire. Happy birthday, sister. Eh, velo ben, velo, velo ben, menm mari a ben. Epi sa ko just kanpe kanpe la. Hello, hello, hello tout moun, kòman nou ye? Kòman nou pase moman yo? Kòman nou pase jou yo? Nou gen kèk tan nou pa poste, bon sa pa vle di nou lage chanèl la, nou retounen ankò avèk yon lòt bèl ti videyo pou ou. Videyo m pote pou ou jodi a, premyèman m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, e mwen di mèsi davans e welcome avèk ou menm ki pral tonbe sou chanèl la. Si se videyo sa ki fè w apèn tonbe sou chanèl la, mwen di w byenveni. Epi, pa bliye abòne avèk chanèl la. Bagay nou pat konnen, jodi a se fèt mwen. Jodi a se fèt mwen. Sa w kapab ban mwen kòm kado, se abòne, w ap like, w ap kite yon kòmantè pou nou epi w ap ede nou pataje chanèl la. Kèlkeswa moun ou ye a, silvouplè ede nou pataje chanèl la. Nou se yon nouvo koup ki apèn tonbe sou YouTube la, mwen avèk mari m, avèk timoun nou. M konnen nou kapab wè sa yo deja, moun ki gade deja, nou konnen deja. E ou menm si ou fèk tonbe sou chanèl la, ou kapab retounen nan videyo ki te la deja yo, w ap wè nou se yon bèl fanmi. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, silvouplè, pou fèt mwen, sa ou kapab ban mwen kòm kado se yon grenn abòne. Kèlkeswa moun ou ta ye a ki fenk tonbe sou chanèl la, si se videyo sa ki fè w tonbe, mwen redi l ankò, silvouplè, kado a pa lòt bagay ke yon grenn abòne, silvouplè. Ok, videyo mwen pote pou nou jodi a, m pral eksplike nou yon ti istwa. Se yon story time. M pral eksplike nou yon ti istwa. Avan m eksplike nou ti istwa, m ap montre nou kèk gif. M ap montre nou kèk kado mwen jwenn pou fèt mwen. Ok? Ret branche. Ok? Men mwen. Sa se yon jip li ye. Se yon jip gen tout kalite, gen dwa, gen konsa, bon fon ti monte la. Gen konsa. Ok? Mwen menm m pa tèlman renmen mete rad dwa konsa. M mete yo but m pa twò renmen yo, m plis renmen stil bagay konsa. Paske se ou menm ki konnen kisa k ap match avèk fòm ou, jan ou ye, ok. Mwen menm se stil bagay konsa m renmen mete plis. M pa twò renmen bagay dwa but m mete yo lè m pral legliz. Pafwa tou m gen kèk lòt ti wòb ki pa laj konsa, men m plis renmen stil bagay konsa, ok. Sa yo se kado yo. Sa yo se kado yo. M pral montre nou kado yo. Kado sa. Sa nou kapab wè. Se mari m. Li gen yon bagay ki pa ladan. M ap retire l. Ok. Premye bagay la se yon flè. Se mari m ki fè m kado bèl ti flè sa. Dezyèmman, nou kapab wè sa, sa e bon m retire l nan sachè a pou nou. Pa gen pi bèl kado yon moun te ka ban mwen ke fè m kado yon valiz konsa. Ok? Mwen vrèman renmen koulè a, li se yon krèm, yon koulè chanpay li ye. Mwen vrèman, vrèman, vrèman renmen koulè a, m renmen l, m renmen l. And sa k pi bèl la, ret branche. Li genyen sa andedan l ki se yon lòt valiz, ou kapab mete lan sa ladan. Ok, nou wè. Ou kapab mete lans lan ladan tou. Ok. M ka fè l pi long si m vle. M ka fè l pi long. Ok. M ka mete lans lan nan gwo valiz sa tou, men m pa twò renmen pote gwo valiz sa avèk lans. Lans lan m ap use li pou sa. Li gen andedan l ankò yon ti bous. And, no, li gen yon lòt, m sonje, li te gen yon lòt ti bous ankò, m sonje. Paske fò m te wè yo avan nou. M te wè yo avan nou. Ok. Sa se yon lòt ti piti. Konsa andedan fèt, ou ka mete kat, foto andedan. Ou wè? Bagay sa yo. Ok. M kapab mete sa nan kle, tout vini ansanm. Ok. Ankò. Yon kat. Kat la di, mwen se yon fanm ki brav, kèlkeswa jan bagay yo ta di, mwen se yon fanm ki brav tankou m ka, m kapab andire kèlkeswa jan li vini an, m ap fè efò pou m konbat avèk li kanmenm as a wife, pou tankou yon madanm, nenpòt jan bagay yo ye, mwen toujou mete m djanm pou m sipòte ansanm avèk mari m. Nou konprann mwen? Ou oblije konsa wi. Epi kat la di, I am a beautiful wife. Yo. Èske se vre? Sa mari m di kat la di a, èske se vre? Ok, and mari m di, li renmen m anpil, tout sa yo ekri sou do kat la. Ok? And andedan kat la, e pa ti kat non timoun, nou on kat. Pou ouvri kat la, li gen yon pakèt bagay. M pa p ouvri yo, nou wè, anpil fèy. M pa p ouvri yo pou nou pa konnen. On sèl bagay nou konnen, mari m ban m lajan, ok? Andedan kat la gen anpil bagay toujou ke m pa bezwen li. M ap just moutre nou. Nan mòd moun yo anglè a pa t pou mwen. M pa vin li anglè la pou m pa vin fè fot pou moun pa vin ri m. Moun ki li anglè yo li. M ka li anglè m pou kò m but m pa li anglè pou moun. Ok. Tout sa yo se kado. Sa se soti nan men frè m. Frè m se nèg. Ok. Pou moun ki konnen. Lajan pi rèd, m pa bay ouvri nou wè gen tankou yo gen fèy. M pa konn konbyen fèy yo ye men m pa bezwen ouvri. Ooh! Gade bagay frè m ekri, gade bagay. Ok, kòm se kreyòl frè m ekri m ap li. Mwen ba w kat sa a nan non tout rès frè w ak sè w yo. Gen nan yo ki Ayiti, timoun yo pa la. Nan non tout frè w avèk sè w yo, ti sè mwen, mwen swete Bondye pwoteje w epi pran swen w nan tout sa w ap fè. Nou renmen w, nou renmen fanmi w, gran frè w se, gran frè w swete w happy birthday. Ok? Que Dieu te bénisse. Ok? Frè w pa gen anpil pou ba w men nou gentan vo plis ke sa little sis. Pa gen pwoblèm boo, menm si w pat banm m pa tap gen pwoblèm avèk sa paske jan nou viv plis ke lajan, love la plis pase lajan and m renmen w, m renmen w, m renmen w anpil anpil tankou gran frè m ou jwe tout wòl ou m toujou di sa ou jwe wòl ou tankou yon gran frè m pa m pa tankou si m gen yon pwoblèm pou m pè rele gran frè m di m gen pwoblèm si l pa gen l pa gen men depi l gen l ap sipòte m nan fason li kapab. Sa vle di li jwe wòl gran frè li ok thank you thank you thank you I love you too ok sa se lajan yo ye nou wè m pa bezwen ouvèl li plizyè fèy tou li soti nan men bò frèm avèk bèl sèm ok kado timoun m ta sipoze m ta sipoze fete chak jou E sa ankò se kado m pa bezwen ouvri l. M pa bezwen ouvri l but se kado li soti nan men bèl sè m. Tout moun m ap di bò frè bèl sè yo tout moun gentan konn kiyès yo ye ok. M pa bezwen nonmen non moun pou moun pa fè jalou ok. M pral mete ti flè m nan ti dlo pou l ka fè plis tan. Happy birthday to.